Bonswa, bonswa tout le monde, kòman nou ye? Jodi a m vin prezante nou yon epis ou ka mete nan manje, nan ji. Li rele safran. Sou moun w ap gade l la, w ap wè li gen menm fòm avèk jenjanm, men se pa jenjanm li ye, li rele safran. Sa k fè m vin prezante epis sa, se paske m remake gen anpil moun ki pa konn sa k rele safran, se mande y ap mande, sa k safran? Gen anpil moun k ap mande sa k safran. Men konsa tou, gen anpil moun ki konnen l, yo konnen l bon anpil. Anpil moun itilize l nan manje kòm epis. Gen moun ki fè poud la, yo vann li, ou menm ou chak tan w ap fè mete nan vyann, ou ka jis itilize yon ti epis, yon ti safran ou mete l. Gen moun ki pa itilize pat tomat, se li menm yo itilize kòm mete l nan sòs pou bay vyann koulè. Men isit an isit nan makèt, lè w al chache nan pati ki gen epis yo, w ap wè yo rele l curcuma. Se li menm yo rele curcuma nan poud. Nan poud la, se li yo rele curcuma. W ap wè li, e koulè sa li genyen. Yon koulè jòn. Se yon epis ki bon pou fwa, li bon pou anpil, anpil, anpil maladi. Li bon pou kolestewòl. Li bon pou kolestewòl. Se yon epis ki bon anpil, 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 anpil. Paske gen anpil moun an Ayiti ki itilize safran, ki pa itilize pat tomat, ki jis itilize safran. Menm lè gen moun ki itilize pat tomat la, men yo toujou mete yon ti epis, yon ti poud safran nan manje. E di, se yon epis ki trè bon. E gen moun ki itilize l tou pou yo fè savon. W ap wè koulè li ye la, li tache. Tankou si w ap kale l nan men w, w ap wè l tache nan dwèt ou. Se yon epis, e ou ka itilize l pou fè savon. Lè ou pran savon sa, ou benyen avèk li. Savon an, li fè kò w jòn. An di w fè kò w klere a, li fè po w jòn. Alò, se sa m te vin prezante nou jodi a. Ti safran sa, ou ka jwenn li nan men machann. Tankou moun ki an Ayiti yo, ou kab jwenn li achte nan men machann epis. Gen machann ki vann gen machann ki vann diri, pwa, legim ki vann li tou. Tankou sa, m achte l isit Petyonvil, 5 dola, 25 goud. M achte lo sa. Kounye a m pral itilize l, m ap itilize li pou m ka mete nan manje. Ok. Anben se sa m te vin prezante nou jodi a, paske sa k fè m vin reprezante, paske m remake gen anpil moun ki pa konnen sa yo rele safran. Men ni, se sa, se li menm. W ap wè l gen prèske menm resanblans avèk jenjanm. Men li. Men safran. Ok. Ebyen ok. Se ti videyo sa m te gen pou nou jodi a. Si yon moun gon kòmantè ou ka kite l pou mwen, m ap reponn ou aprè. Si yon moun ou ka toujou like videyo a, pataje l pou mwen. Aprè gen lòt videyo manje k ap vini, m ap prezan, m ap mete lòt videyo sou, e pa manje sèlman non, men gen plizyè lòt videyo k ap vini. N ap wè nan lòt ti videyo.